Kèt, mesye. Men egzèsis la, m wè 2 plis 2 plis 2. Mèd! M pa t tèlman konprann kou sa nan klas la non, mesye. Kèt. Talè. 2 plis 2, sa l bay ankò? 2 plis 2, 2 plis 2. Poutan mèt la ap fè bagay la devan m wi menn. E konprann wi m pa ka konprann. Twòp demach menn. Pou moun nan senp fè bagay la, li pase pa 1, 2, 3, 4. Misye pa pran yon vrèman demach pou m konprann bagay la. M deja pa konn anyen nan tenten yo bay pou matematik la menm. Sa m pral fè la? 2 plis 2, 4! M sonje Sondji pi fò nan matematik la. E li te plis konprann bagay yo tou. Ban m rele misye tande. E sa fè yo di w gen de zanmi w ap fè, konn ki zanmi w ap fè nan lavi. Ban m rele misye. Yo, ah, poze men. Yeah, egzèsis mèt la t ap fè an. Wè, egzèsis sa. Ah, monchè, m kole la menn, m ap eseye fè l la menn, men dènye rezilta menn m pa ka jwenn li. Yo, kote m kole a menn, 2 plis 2 menn. Kisa 2 plis 2 bay ankò? Yeah, je ne connais pas. Ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen cho. Mèsi baz. Ya. Se sa fè yo di w nan lavi sa menn, gen de zanmi pou fè. Lè w lekòl, fè zanmi sòt, fè zanmi fò. M pa t janm konnen si 2 plis 2 te bay je ne connais pas.